Desen se youn nan domèn daktivite ki trè valere nan mond lan. Se yon domèn daktivite ki konèks avèk anpil gran syans, kòmkwa nou ta kapab site achitekti, jeni sivil, ar vizyèl, miltimedya, oke, dizaynè grafik, dizaynè pwodui, tout tip de dizaynè, eksetera. Oke? Sepandan, sèjousi, malgre ke domèn daktivite sa fè anpil pale de li, sa pa anpeche ke gen anpil jèn ki rete fije nan yon etap de devlopman e ki pa janm ka reyalize gran choz. Poukisa? Paske jèn sa yo, yo klase an 4 kategori ke m pral site la. Premye kategori a, se de jèn ki konn desine pwofesyonèlman, men ki malerezman pa konnen kisa pou yo fè avèk kreyasyon atistik yo. Dezyèm kategori a, se de moun ki ta renmen konn desine, men malerezman yo pa jwenn yon lekòl d'art, yon lekòl art plastik oubyen yon klèb, oke, yon atelye pou yo lanse yo oubyen pou yo al aprann fè l. Oke? Twazyèm kategori a, se moun ki konn fè desen deja, trè pwofesyonèlman, men ki pa konnen ki estrateji pou yo kapab anplwaye pou yo fè lajan avèk konesans atistik sa a ke yo menm yo genyen an. E katriyèm kategori moun nan se de moun ki rete fije nan yon sèl etap malerezman. Sètadi de moun ki te pase nivo desen debitan, oke, ki vin rive nan yon nivo entèmedyè, men trè malerezman pa mank de mwayen ekonomik oubyen pa mank de materyèl oubyen akseswa, yo pa ka sirpase, ok, yo pa ka pase nan yon lòt etap pwofesyonèl tandiske y ap chèche ekspètiz. Sepandan, si w fè pati de kategori moun sa yo, premyèman, bon, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen nan ki kategori ou retwouve w egzakteman. Men kite m di w yon bagay, pe enpòt kategori sa a ou ta ka retwouve w nan moman menm ke m ap pale ansanm avè w lan la, Kite m di w ke videyo sa fèt pou ou. Objektif videyo jodi a, se eseye yon ti training avèk kreyon, yon ti training avèk plim, yon fason pou m kapab demontre nou kisa ki rele desine, ok. M pral ba nou yon ti step avèk kreyon, nou kapab wè, pou n kapab gen yon ide de kòman desen ye egzakteman. M panse ke se premye tounaj mwen an matyè de pedagoji, ok, artistik. Donk, sa, mwen chwazi fè l kòm premyè videyo, poukisa? Paske, lè nou fenk ap debite nan desen, nou ta sipoze jwenn yon cursus kote n ap jwenn tout kou yo, tout matyè, tout sijè ke nou ta sipoze trete, ok, nan faz aprantisaj, nan faz preliminè la. Men mwen menm, m just chwazi fè bagay yo byen senp. M panse ke Si nou fè bagay yo pi pratik, n ap aprann pi byen ti pa ti pa, ok. Petit à petit l'oiseau fait son nid. Au fur et à mesure m ap pwodui videyo, ok, n ap eklèsi jiskaske nou vin gen yon ide nèt de kisa ki rele desine. Ann ale guys. Jan nap gade la la, son balon ke nou pral desine. Vwala, nou gen yon balon de basketball. What a beautiful pelota in Spanish and balon in English. You know? Bon, la nou kapab remake m gon gan nan men m, se jis pou m ba nou egzanp. Alò, kòm etan done ke m pa gen lòt gan, m oblije mete sa jis pou pwotokòl la. Men m pral retire l touswit paske l rann mwen mal alèz e l rann mwen cho. Ann ale, ann retire gan. An pasan, nenpòt moun la ki di m ki koulè balon sa, w ap deja genyen yon bèl prim. Nou pa ka dezinye ki prim l ap ye, men nou si e sèten w ap genyen yon bèl ti kado pou mwad Nowèl la. Ban m ki koulè sa ye, èske se mawon, èske se jòn, èske se òk, ki koulè sa ye, byen mansyone l avèk presizyon, epi rapidman w ap jwenn yon kado a tout livrezon. Pa gen kesyon de al chèche kado an Repiblik Dominikèn ankò, le tan evolue, ebyen kado w ap vin jwenn ou lakay ou. E se si w p ap peye yon goud pou sa. An nou kontinye ansanm avèk Cartiste Design Ski, pa bliye ou sou chanèl Eklozyon, chanèl Manman Penba, chanèl tout peyi a k ap fè aktyalite aktyèlman la. Pa bliye objektif pa nou se enfòme w epi fòme w avèk pwofesyonalism nan tout entegralite jan sa ta sipoze fèt. E non sèlman n ap enfòme w, n ap ba w konsèy e n ap ba w astis. E se yonn nan rezon ki fè à première vue chanèl sa te rele Astucoin, sètadi yon chanèl ki te la, ok, yon chanèl nou te dezinye konsa, paske l ap ba w astis, ok, e konsèy, wè, astucoin, astuce et conseils intelligents. Donk nou te konpile tout mo sa yo pou nou te kapab ba ou astucoin, ok, e ki se yon diminutif de conseil et astuce intelligente. Ann ale guys. Pa bliye ke nou pral desine yon balon baskèt. Nou deja sou 3 minit medam mesye. E nou poko fè anyen. Or, fòk nou fè bagay yo ekstrèmeman rapid. Paske tan an li trè kwonometre. Donk ann ale guys. Jan n ap gade la la nou gen yon imaj ki nan yon plan. Ok. Donk sa se balon de basket la ke m ap eseye reprezante. Pa bliye kategori desen sa ke m ap fè a li rele dessin d'observation. Allons-y. Premyèman nou distenge ke desen sa li nan yon fon. Ok. Li nan yon fon. Li nan yon milye. Kijan n kapab de rele milye sa ki dèyè l la? Kijan n kapab dezinye milye sa, ok, ki vin akwoche l ansanm avèk reyèl la, ansanm avèk objè sa ki se yon balon de baskèt? Nou kapab rele milye sa an anglè yon background. Ok, se li menm ki pral ba nou feedback pou nou mete plis reyalism nan desen an. Pa bliye ke l'homme vit en fonction de son milieu, c'est-à-dire que le milieu ou l'environnement contribue dans la vie de l'être humain. Ok? C'est-à-dire que nou enfliyanse pa milye a. E se sa ki fè chak moun ki soti nan yon milye diferan genyen yon konsepsyon diferan, des manières de penser différentes, des manières d'agir totalman diferan. Nou tout se èt imen, men Bondye kreye nou de manière unique. Nou tout se èt imen, men nou tout pa menm. E se sa ki fè nou sipoze aksepte youn lòt nenpòt jan nou ye. Si w renmen pèsing, ou renmen tatou, mwen m pa renmen l, pa lapèn pou m kritike w, paske sa se ou an fonksyon de konsepsyon w, de enfliyans ou, de milye ke w sòti, de milye ke w evolye, de mizik ke w tande, donk se konsa. Ebyen de menm pou desen an, se yon bagay mèt di nou, ok, ki gen anpil rapò avèk, se milye a ki karakterize nou pafwa. Sa vle di, san milye, nou pa vrèman egziste. O nou egziste sou yon fòm ireyèl, paske milye a kontribye nan kantite reyalism ke nou genyen lakay nou. Menm jan pou yon chantè. Medam, mesye, an nou pati. Donk lòm, menm jan avèk yon desen oubyen objè, yo plase an fonksyon de yon milye. Ok? Se konsa tout objè, tout èt imen yo menm yo ye sou planèt la. Le milieu, ok? Le milieu, le temps, la situation, etc. Èske nou konprann? Se yon bagay ki gen anpil rapò, ok, avèk le milieu, ok? Le milieu, bien entendu, se yon domèn ki gen anpil rapò avèk le milieu, le temps. Ok? Donk, an palan de milieu, kisa nou ta sipoze wè rapidman, sa ki ta sipoze vini nan lespri nou? Ebyen, se la lumière, l'espace et le temps. Ok? Se sa ki konpoze yon milieu. Sètadi, objè sa ke n ap gade la, li byen plase l, byen pozisyone l nan yon milieu. M ap raple nou ke kou sa a se yon kou de wo nivo, paske atis sa a ke nou branche an dirèk la la, se yon atis ki genyen sètifika, ok, nan desen e penti, sitou e nan kategori peyizaj, abstrè, nati mòt, ok, pòtrè reyalis, etc. Ann ale guys, n ap pati. M ap raple nou ke kreyon ki nan men m nan pa yon kreyon pwofesyonèl. Se just yon ti egzanp ke m ap ba nou jodi an la. Ok? Prepare nou pou nou konprann egzèsis lan. An nou retounen sou sa n t ap di a. Donk lòm, menm jan avèk yon desen oubyen objè, yo plase an fonksyon de yon milye. Ok? Se konsa tout objè, tout èt imen yo menm yo ye sou planèt la. Yo viv an fonksyon de milye. Se milye a ki karakterize nou pafwa. Sa vle di, san milye, nou pa vrèman egziste. O nou egziste sou yon fòm ireyèl, paske milye a kontribye nan kantite reyalism ke nou genyen lakay nou. Menm jan pou yon chantè. Medam, mesye, an nou pati. An nou pati, nou, se yon ti egzanp n ap bay, nou p ap fin twò byen lage l, paske si nou byen lage l, desen se yon bagay ki pran anpil tan, medam, mesye. Beaucoup de temps pour réaliser un dessin réaliste. Donc voilà pourquoi les artistes peintres et les dessinateurs ne sont pas nombreux dans ce monde. Hein, mesdames, messieurs, pourquoi? Paske se yon karyè ki pran anpil tan. Sètadi, si w se desinatè, ou gen anpil chans pou varye paske se yon bagay ki pran du tan. Ou pral pase tout tan w nan yon bagay ki pa yon fanm, ki pa Bondye, ok, e ki pap ba w anpil lajan. Donk se de bagay ke pasyon kondwi nou pou nou fè. Lanmou kondwi nou pou nou fè. E se sa k fè gen anpil moun ki pa renmen domèn sa. Paske ou pran anpil tan pou kreye chak œuvre d'art, men pa kont, ou pa vann yo pou anpil kòb. Donk la nou wè balon an gen 2 rainures ki pase ladan l. Tout balon baskèt gen rainures sa yo. Ok. Lè nou etidye ansanm, pa bliye nou sot etidye imaj la ansanm, nou wè li konpoze de yon background, yon objè an kesyon, e objè sa li gen 2 rainures ladan l ki se 2 rainures prensipal, li gen de pti gren ki reprezante teksti objè a. Chak objè gen yon teksti, sa se yon gwo poul ke m ba nou la. E chak teksti yo gon manyè byen pwòp pou nou kapab reyalize yo avèk kreyon an. E pafwa konn gen de kreyon spesyal ki konsi pou de teksti patikilye. Pou ka desen sa, nou gen yon teksti granile, sètadi se de pti gren menm jan nou wè lè yon kay fin krepi, li fin randwi, li gen de pti gren. Se teksti balon baskèt la ki konsa. Yon fason pou fasilite èt imen an klanmse l pi byen. Paske si l te totalman swa, lè w ap jwe avè l, li te kapab echape w. Oke? Donk se yon metòd endistriyèl. Ann ale medam mesye, n ap kontinye. Donk nou n ap pwosede avèk balon an la. Nou wè ke m pa gen yon kreyon pwofesyonèl nan men m, men se jis ke m te pwomèt nou m ap ba nou yon egzanp jodi a, e vrèman mwen ba nou l. Ann ale. Nou te di ke yon desen, li plase an fonksyon de milye a, objè a li menm, fòk ou gade kisa k karakterize l. Donk, objè sa a, nou gen yon balon baskèt, sa k karakterize l se background nan ansanm avèk seramik lan. E yonn nan eleman enpòtan ke m pral mansyone anouvo, se onb sa a ke n ap gade anba l la, wè. Sètadi ke balon de baskèt sa a, li gen yon onb, li gen yon zòn donb, oke, e yon zòn de penonb. Wè zòn donb lan, se zòn ki pi fonse a, medam, mesye, wè. Vwala. Wè la, si n ap gade balon an byen, n ap wè, oke, li gen yon zòn ki pi fonse. Ebyen, zòn sa ki pi fonse a, medam, mesye, nou kapab di ke, oke, se yon zòn donb. E sa ki mwen fonse a, nou kapab di se yon zòn de penonb. Nou wè, nou kòmanse jwenn imaj la. Oke, n ap kreye background nan un petit peu pou nou ba w yon aspè de desen an. Pa bliye ke desen sa a, lè l fini, li p ap janm egzakteman menm jan n ap gade l la la. Paske la, m ap, se yon echantiyon sa ye, oke? Se yon echantiyon, se yon egzanp, se yon modèl pou nou wè alabaz kòman desen yo, yo menm, yo fèt. Oke? Kòman yon nèg, ekskize m, kòman yon desinatè li menm li fè pou l kapab desine, medam, mesye. Donk la, nou gen yon lòt trè ki pral tonbe la a. Oke? Apeprè la, nan entèseksyon sa a. Donk, yon fwa ke trè sa fin tonbe, nou wè desen sa a, alò li tou limite la konsa. E di ke bwa a, li vin pati, bwa a vin pati yon ti pe kòmsa. Oke? Bwa a vin pati yon ti pe kòmsa. E ke la, l al kontinye anba a la. E lè l fin kontinye anba a la, ki bò l al tonbe? Li al tonbe egzakteman nan liy sa a. Pap! Ha! La a se de liy ki al kwaze bap pou bap, medam, mesye. Èske nou konprann? Wè la? Balon an mèt di w li deja fin fèt la. Balon nou an mèt di w li deja fin fèt. Paske wè la, m gentan fè tout sa k esansyèl. M gentan distenge seramik pou nou. M gentan distenge objè an kesyon an, milye a, di background nan, e mwen distenge pou nou planche a, kote li chita, e lè m fini, mwen distenge tout eleman esansyèl nan objè an kesyon an. Ok, e lè m fini mwen distenge zòn donb e zòn penonb pou nou. Donk, si m gentan distenge 3 sa yo pou nou, m mèt di w ke rès desen an li menm li fasil. Donk, twòp tan gentan ekoule, an nou wè si n a ekonomize yon ti tan pandan nou prale byen rapid. Ann ale. M ap raple nou ke sa m ap fè a se kolorasyon. Men pandan se tan se kolorasyon an, ok, mwen mèt di nou ke se an menm tan sa yo rele teksti, ok. Sètadi teksti la li mache de pair avèk kolorasyon. Se pandan ke w ap kolore w tou ap mete teksti. Kisa k teksti la? Se fason ke chak èt imen oubyen chak objè yo menm, ok, yo kolore, yo tise. Tout bagay se tise yo tise. Sa vle di, si w ta pran yon mikwoskòp ou zoome l sou telefòn sa la, w ap wè kouvèti la ki fèt an plastik, ok, li gon fason ke li kreye. Ok, si w ta pran yon cheve ki trese, donk très la se yon teksti. Sa vle di se yon fason ke cheve a li menm li ajiste. Chak objè gon fason yo ajiste. Chak plastik gon fason ke yo tise. E se sa ki vin ba li yon sètèn dirabilite. An mekanik endistriyèl, sa gen yon ti rapò avèk sa yo rele w degre de polisaj, medam, mesye. Degre de polisaj. Sa vle di yon objè nòmalman, lè yon moun ap gade l, li trè rafine, men pandan se tan l rafine a, se yon fason ke li kreye tou depandaman de pwosede endistriyèl ke yo itilize a ki vin bay yon rezilta ke nou pa vrèman ka detèmine. Men an fonksyon de rezilta sa a, nou pral kapab detèmine pou nou di, bon, lè n ap gade sa, nou wè l pi rafine oubyen li gen tèl teksti. Ok? E gen de bagay ou pral fè nan mekanik lan, se an fonksyon de teksti objè a. Donk la, nou plizoumwen wè sa m ap fè a, nèspa? Nou plizoumwen wè sa m ap fè a trè byen. Ok? Nou plizoumwen gon ide, nou plizoumwen gon konpreyansyon de jan m ap kolore la. Ok? Pa bliye ke objektif la, ok, se fè balon baskèt sa a. M ap raple nou desen pa yon bagay ki fasil, jan yon moun kapab imajine l, men tou se pa yon bagay ki enposib. M konnen pou anpil nan nou se yon bagay ki tipikman enposib. Ok? Se yon bagay ki konplètman enposib pou nou menm, men pou mwen menm ki gen yon sètèn eksperyans, li pa, eskize, li pa si enposib ke sa. Wè la, n ap travay, n ap vanse, n ap mete teksti. Ok, teksti la, se jan bagay la modle a. Pa egzanp, yon artizan ki espesyalize l nan potri, ok, an fonksyon de po l ap pwodui a, li gon fason ke l tise objè a, li gon fason ke l modle l. Nou menm tou nou gon fason ke po nou modle. Men ki artizan ki te fè nou? Se Bondye ki te pran labou, ki te fè nou, ki te tise nou, ki te modle nou, ki ba nou fòm sa a, epi aprè, ki soufle souffle de vie nan narin nou. An nou di Bondye mèsi. An nou remèsye Kreyatè nou, ebyen, pou bèl pwosede ke l te itilize pou l kreye nou. Mèsi, Papa Bondye. Mèsi pou tout sa w fè pou nou e pou tout sa w ap kontinye fè pou nou nan lavi nou. Nou di w mèsi paske w se Kreyatè pa ekselans. Ou se Dye tou pwisan ki kreye inivè avèk gwo manman Papa Penmba. Estrateji ke lèzòm pap janm dekouvri. Malgre nou menm ti kreyatè sou latè mizerab, nou fè tout sa k posib pou n ta imite w, men nou poko janm yon vigil devan pwisans ou. E se sa k fè ou menm a chak enstan ou pa janm sispann ban nou entelijans, paske nou gen imilite pou nou koube nou devan fas ou, devan pwostène nou devan fas ou, se sa k fè w gen pitye pou nou, ou pa janm sispann ba nou entelijans pou nou menm, pou nou desine, pou nou fè dè choz nan dimansyon imèn. Nou espere ke yon jou n a bò kote w, e lè sa nou menm tou n a va genyen pwisans pou nou kreye dè zèt, pou nou soufle nan narin yo, lè sa n ap dè zanj dan le syèl k ap chita bò kote w. Ou menm ansanm avèk Pitit la, ansanm avèk Sentespri a, dakò? Ann ale, n ap kontinye. Donk la, nou kòmanse wè balon baskèt nou an, guys. San manti. Ok, pa bliye m di nou desen se yon kesyon de koloration, de volume et de texture. Bon nonb d'atis. Bon nonb d'atis gen sa ki rele pwosede avèk strateji kolorasyon, men malerezman yo manke o nivo de volim. Pafwa yo gen volim, yo manke o nivo de teksti. Pafwa yo gen bon jan kout touch, bon jan touch kreyon pou fè yo gen bon teksti, men pafwa desen an konn manke detay. E yon desen reyalis mache avèk tout enfòmasyon sa a m sot ba nou la a. Ok? Premyèman, fòk ou gen bon jan kolorasyon. Ok, mèdam, mèsye, bon jan kolorasyon. Lè w fin gen bon jan kolorasyon, fòk ou ajoute bon jan volim nan desen an. Ok? Bon jan volim. Lè nou fin ajoute bon jan volim, fòk nou mete bon jan teksti e aprè teksti fòk nou mete bon jan detay. On moun ki fè yon desen ki pa respekte 3 sa m di w yo la a, ok, 3 eleman, m wè, 4 eleman sa m di w yo ki mache ansanm tèt kole, m mèt di w ke desen an l ap fèt vrèman. W ap wè gen yon desen, men o final w ap wè se yon desen ki manke un peu, ok. Se desen an se yon bagay, jan w wè m ap fè a se modle w ap modle l, wè, w ap modle, wè. E sitou m ap ba nou taktik sa lè nou se debitan, jan nou wè m kenbe kreyon an, se swa n kenbe l konsa, se swa n kenbe l konsa. Depi w wè yon atis pa kenbe l nan 2 fason sa yo nou wè la, ou mèt konnen ke gon pwoblèm. M pa gen règ, men m ap fè l tipikman a men leve pou nou. Yon gwo mèsi pou konfyans avèk kredi ke w te fè nou nan videyo sa, se la nou sipoze mete yon fen. Mèsi pou pasyans ou, mèsi paske w te prete nou atansyon, n ap gen pou n rankontre nan yon pwochèn videyo, a la pwochèn.